M te nan vòb bifis djakout. E m te nan Toyota, m te nan Asevi Dayiti, Prefab. Mwen fè yon bann vire tounen. Sa vle di mwen toujou kite gras a Dye. Tout kote m pase m fè tout travay mwen byen. Sa fè, wè, gade, wè ti bèt sa. Wè, zaryè. Ok. Ou la, li sanble. Wi, li rantre. Li fè nan jaden an. E, non, li ti mòde yon bèt. Li domaje l pou tè. Ok. E si ou pa pike, li vin anfle, anfle, anfle. Sa di se yon move bèt li ye. Move bèt. Pa bon menm. Sa fè, mwen se yon moun ki pase tout karyè m, men sa fè isi a, misye a rekonèt mwen. Manman m, apre papa m mouri, manman m te vin pa alèz, epi lè m wè l ap pase, li di se kòmsi se moun ki pa t gen fè pitit. Epi l ap prale yon kote ki rele Bon Samariten, san nou pa konnen lè nou vini pou nou pa jwenn nan kay la. Epi m te kite travay, m te kite travay la. M kite djòb mwen, m vini okipe l. M pran swen l, men se ane pase la li mouri. Ane pase li mouri. Se si m pa te fè sa, nou pa t ap jwenn li pou l te ka, pou nou te fè bèl bagay pou li. Ok. E nou viv, li viv avè nou byen. Mwen se premye, mwen m toujou di se sèl mwen ki te gen manman sa. Pou jan li a pitit, pou fason. Li gen, li rive 90 an, l ap ede pitit toujou. Oh, oh. Alò, m pa bezwen di. 90 an, l ap ede pitit toujou? Wi. 90 an, l ap ede pitit toujou. Sa vle di, tout sa yo, ou wè yon mòn lòt bò? Yon mòn ki gen yon kay anwo a? Ya, m wè mòn. Li gen yon ti kay. E depi pa dèyè mòn nan, fè sa, janbe ay lòt bò. Se tè granpapa. Granpapa. Vire, raze wout la, pase dèyè lekòl la. L ale! Sa vle di, granpapa m se te yon don li ye. Ok. Nan tè, yon nèg te gen 7 madanm, m pa bezwen di w. Sa vle di ou grandi Pòtoprens, men se nèg isit la w ye? Wi, ou wè m de tè manman m ak papa m. Wi, se paske w ap pale de nèg papa w nan zòn nan, se sa k fè m ka m wè se nèg isit la. Wi, sant lwazi a se la kay granpapa m te ye. Ok. Anwo a la. Wi. Tout sa ou wè ti kay, ti kay la, se e mwen manman m ki vann. Wi. Manman m avè yon lòt Ah bon? Frè ki vann yo. Wi, wi. Kafe? Kafe? Wi, kafe. Men se yon kote m ale, yon agwonòm ki t ap bay. Men sa se, sa masoko. Ok. Sa se masoko. Yo manje l, li fè yanm tankou, li fè donnen yanm tankou yanm. Men li donnen anlè, ou keyi l. Ay masoko. Ay bwatchenn. Ok. Masoko a, men se pa yon bagay ki fasil, non? E poutan menm gen, m gen, si w te, m pa konnen si li la, m gon ti grenn ki jèmen deja. Ok. Men, si bagay te gen lakou te ka plante l pou kont li. Epi l ap leve jan sa ye la? Wi, l ap leve. Ok, vwala.